Si w gen yon kay ki pa gen elektrisite oubyen ki gen yon pwoblèm elektrisite, ou pa ka fè apèl a yon medsen, ni ou pa ka fè apèl a yon avoka. Li enpòtan pou fè apèl a yon moun ki gen ekspètiz, sètadi ki non sèlman konn elektrisite, men ki gen eksperyans tou nan manyen kouran. Alò, se nan kad sa a, Production Meilleur Monde envite Pierre Justice Lubin, ki se vrè non ke li renmen anpil, men non esklav li se Pierre Lubin. Doktè Lubin, bonjour. Bonjour, Manzè Elida. Bonjour, Roudy. Bonjour, Roudy. Donk, poukisa nou fè apèl a Pierre Justice Lubin? Èske li kalifye pou li pale de sa ke nou pral pale a? Kite m di nou, nan pwodiksyon Meilleur Monde jodi a, nou pral trete pwoblèm banditism, ki se yon fenomèn sosyal. Se pa yon fenomèn ki lye a Ayiti sèlman, menm nan peyi tankou Kanada gen banditism, menm nan gran peyi tankou Etazini genyen banditism. Mentnan, èske nou ka pale de banditism konsa konsa? Mwen pa kwè. Donk, lasyans ofri nou de pèspektiv pou nou pale de banditism. Donk, se sa k fè nou envite Pierre Justice Lubin pou li ede nou konprann fenomèn sa. Èske Justice kalifye pou l pale de sa? Wi, Justice kalifye. E se youn nan moun ke mwen konnen ki genyen yon ekspètiz, ki genyen yon lon karyè nan militè, yon karyè briyan nan militè. E aprè karyè sa, li fè yon bak nan New York University. E aprè, li konplete 2 metriz nan Columbia, pou li ale answit nan McGill kote li konplete yon doktora. E l ap ansenye teyori leadership e gestion de ressources nan inivèsite McGill. Donk, Justice gen yon briyant karyè e li travay tou nan reyabilitasyon jèn, notamman sa yo rele gang yo, pou nan pwogram pou yo ensere yo nan sosyete a. Donk, nou gen chans genyen Justice depi 90, les années 90, ki ap travay sere sere pou Ayiti, e tout rechèch li toujou touche Ayiti. Li rete òganikman konekte a Ayiti, e se nan kad sa mwen envite li pou li pale nou de banditism. Pou m kòmanse, Jistis, kisa ki yon bandi? Well, te m di w ke yon bandi se yon moun tankou tout moun, e tankou tout moun, li gen yon seri de bezwen, e li gen yon seri de dezi. Kounye a, pou l atenn bezwen ak dezi sa yo, li kreye yon, li bay tèt li yon seri de bi, e l devlope yon seri de estrateji ki ka, estrateji yo ka rasyonèl o irasyonèl, men li kreye estrateji sa yo pou ke li menm, pou l ka atenn bi sa yo ki va ede l satisfè bezwen ak dezi sa yo ke l genyen an. E te m di w tou, majorite moun ke nou konsidere kòm bandi, souvan se pa menm bandi ke yo ye, men se de viktim de bandi. Pa egzanp, ou jwenn souvan on seri de jèn ki gen pwoblèm mantal, oubyen ki nan jan nou konn di a, ki yon ti jan lan, e vrè bandi a, se tankou l gen yon rada li menm, l ap eseye detekte jèn sa yo ki vilnerab pou l rekrite yo pou yo fè dè zak bandi, banditis. Se sa k fè raman w ap janm wè yon vrè bandi tout bon vre ki ap mete bon estrateji, bon konplo atè, kote ke se li k pral pran men l met sou gachèt la pou l eklate sèvo yon moun. Men li pral pran yon ti jèn ki souvan ki trè vilnerab, swa ki gen kriz lakay paran l, oubyen ki gen pwoblèm mantal, ou konprann? Oubyen estim ni trè ba. Estim ni trè ba, li pral pran l, li pral jwe nan sèvo l, jwe nan ti lòlòj li, pou l fè l al rale gachèt sa pou l di l, ou wè nèg sa Roody, se li ki anpeche nou viv bò isit la. Al eklate sèvo l. Apre sa tout pwoblèm nou ap fini. E vrèman vre, blaw! Se sa. Ok. Donk ou di ou gen genlè ou gon kesyon w anvi poze Doktè Lubin. Non, men kounye a nan sosyete a, m konprann ou di ki sa ki fè yon moun bandi, men èske gon anviwònman ki favorize banditis lan menm? Kòmsi èske edikasyon an jwe yon wòl nan banditis lan? Bagay sa. Èske gon ansanm de faktè ki pwodui banditis? Definitivman, pou m reponn kesyon sa a, li ta nesesè pou nou te ta sentetize 3 teyori. Wè? Notamman, ann pran teyori de Abraham Maslow, ann pran teyori de Robert Merton, Strain Theory, ann pran teyori chwa rasyonèl de Gary Becker, ki s on teyori de kriminalite, men Gary Becker s on ekonomis. Ann gade Abraham Maslow. Abraham Maslow di, pa genyen, teyori l la di, pa gen yon moun ki ap viv sou tè sa a ki pa gen de bezwen. E se bezwen sa yo ki pral motive tout konpòtman yon moun ka egzibe. Notamman, ou genyen teyori, ou genyen bezwen fizyolojik, pa gon moun sou tè sa ki pa bezwen dlo pou l bwè, manje pou l manje. E yon twa sou tèt li. Yon twa sou tèt li. Tout moun gen bezwen sekirite, wè. Sa vle di mwen vle konnen ke lè m soti deyò a nan pòt la, pa gon moun ki pral eklate sèvo mwen. Toutafè. Tout moun, kèlkeswa granmoun kou timoun, bezwen lòt moun respekte yo, ou wè. Tout moun, ou mèt wè nèg la s on towo bandi l ap kraze brize, li bezwen lanmou. Se sa k fè w ap wè nèg ki fin kraze nenpòt 10, 15 polis, tout polis pè apwoche l. Pa sezi si yo ta arive apreyande l, li nan prizon an, a 3 zè di maten, pou w wè on ti granmoun do ba parèt a woulo ap vin pran towo a nan zòrèy. Kounye a l pral di, non manman, e pa mwen non, m pa t fè l vre non. Ou konprann? Donk, tout moun bezwen lanmou. Sa se 1. Donk, bezwen sa yo, se yo, selon Maslow, ki motive imen an vè laksyon. Oke? Se 1. Answit, ou genyen Robert Merton, ki yon sikològ, ki ofri nou sa k rele strain theory. Nan teyori l la, li di ke chak sosyete, kèlkeswa sosyete a, li kreye de bi pou sitwayen l yo e li preskri de mwayen kòman pou yo atenn bi yo. Ok? And dans ce cas là, Merton di nou genyen 5 reyaksyon posib. Premyeman, w ap jwenn majorite moun se de konfòmis ke yo ye. Selon Merton, sa vle di non sèlman yo souskri a bi sosyete a kreye pou yo, men yo kwè nan mwayen sosyete a di pou yo atenn bi yo. Pran dans le cas on sosyete tankou Ayiti, Ayiti, bi a an jeneral, se ke se pou al lekòl, aprann pale fransè trè byen, pou ka al nan inivèsite, fini inivèsite, pou ka jwenn yon bon pòs, yon bon boulo, apre sa achte yon bèl kay, bèl machin, fè moun wè. Sa se bi Ayiti kreye pou sitwayen l. Sosyete ayisyèn nan kreye pou sitwayen ayisyen avèk ayisyèn. E li preskri bi a tou, se al lekòl, eksetera, aprann pale fransè. Donk majorite moun selon Merton se konfòmis. Ou genyen a lekstrèm de konfòmis lan, ki se yon rebèl, li menm non sèlman rebèl la, li pa kwè nan bi sosyete a, e l pa kwè nan mwayen sosyete a preskri pou l atenn bi sa yo. E de anplis, li vle ranvèse bi yo e l vle ranvèse mwayen yo tou. Pran pa egzanp, ann di yon kominis ki ap viv nan kontèks Ayiti, ki se yon kontèks kapitalis. Sa se yon rebèl, selon Robert Merton. Answit, ou genyen sa ke Merton rele yon rityalis. Yon rityalis, se yon moun ki pa souskri avèk bi a, men li le, li, li jis ale avèk, avèk mwayen yo, pran, maj, ann di pa egzanp, majorite moun an Ayiti, m imajine, ki s on polis, s on rityalis ke l ye. Li oblije fè djòb la kanmenm. Li oblije. Menm si yo pa peye l pandan 4 mwa, 9 mwa, li pa byen okipe, men ou m pa vrèman kwè ladan, men m oblije ale. Oke? Donk, s on rityalis. Ou vin gon lòt katriyèm, ke se sa Merton rele yon retretis. Retretis la li menm, li pa souskri a bi a, li pa souskri a mwayen an, men li p ap eseye chanje anyen, tankou rebèl la. Donk li menm, ou gen dwa wè tout lasent jounen, li nan legliz, l ap. Labib li nan men l, li pral nan jèn. Li nan jèn, l ap jene tout lasent jounen, oubyen bòz li nan men l tou, pou l eseye echape reyalite a bò li. L ap tann Jezi vin sove l. Oubyen l ap tann Bob Marley. Èske w avè m? Ok, m konprann. Ou avè m? Ok. E, men se senkyèm nan ki enterese nou. Wè, nan kad de sa n ap pale a, ensekirite a. Se ke ou gen sa Robert Merton rele yon inovatè. Ok? E yon inovatè, se yon endividi ki kwè nan bi sosyete a kreye pou li a. Dans le cas de yon inovatè an Ayiti, li ta renmen gen bèl machin, bèl oto, bèl kay, bèl fanm, e latriye. Men e sepandan, plis ke sosyete a pa ba l mwayen pou l atenn bi sa yo, li di pa nenpòt mwayen nesesè. M ap kreye mwayen pa m. M ap kreye mwayen pa m. Tankou ann di yon rapè tankou 50 Cent di, Get rich, die trying. Sa vle di pou jiskaske mwen mouri, m ap eseye rich pa nenpòt mwayen nesesè. Sa vle di, si se pou m koupe kou, si pou m manipile, si pou m kase bank, kèlkeswa si pou m fè rakèt. Donk ou ka di yon bandi, yon raketè, wè, moun sa yo, selon lang Merton, ke mwen souskri, mwen dakò avè l, se yon inovatè. Wè. E twazyèm e teyori final la, se teyori Gary Becker, ki rele Rational Choice Theory, teyori chwa rasyonèl. Sa teyori sa li menm li di w ke, se ke bandi a di, ou konnen, ris la pou m pran pou m atenn bi sosyete a, pou m vin rich, li pli rantab, pli pwofitab ke si m ta rete avèk men m kwaze nan de janm mwen. E sitou, lè w gade yon kontèks tankou Ayiti, kote gen apeprè 12 milyon moun ki abite ann Ayiti, e petèt se 15 mil polis mal antrene, mal ekipe, mal peye. Mal peye. Ou konprann? E sa vle di, bandi a deja di, a, monchè, si m mete zam mwen nan senti mwen, m al fè òldòp, m al fè òldòp, ann di, nan yon lòt katye Petyonvil, m ap gentan fè kont òldòp mwen, m ap retounen lakay mwen, m al dòmi, m al fè yon lòt òldòp ankò, polis p ap menm gentan la. Paske ti nonb polis ki genyen pou tout moun sa yo, majorite ladan yo mal peye, sa k byen peye yo, yo deja. Sekirite prezidan oubyen sekirite minis yo. Depite, moun nan sektè prive, eksetera. Donk, sa a se yon chwa rasyonèl. Donk, li kalkile kou yo e li gade benefis la, donk li wè l benefik pou l fè. M pa ta ka di l pli byen ke jan w di l la, Manzè Elida. Ok, men kisa ki eksplike ke tèm inovatè sa a se yon tèm ki gen yon chaj pozitiv, men nou anplwaye li pou nou, pa egzanp, kalifye yon bandi? Wi. Ki ap, pa egzanp, ap fè dè zaksyon nefast a sosyete a. Well, se, mwen dakò avè w, li genyen yon konotasyon e yon denotasyon pozitiv. Sepandan, tout sa li sibjektif. Men nou te ka di yon moun ke ki se yon pdg, yon CEO, ou konprann, kote ke moun sa l ap vann moun yon seri de manje ke l konnen ki ka bay moun kansè, ki pa bon, eksetera. Men moun sa n ap venere l nan sosyete a, li se yon pdg, eksetera. Donk, nan sans tou, nou rele moun sa inovatè. Men, sa k fè, men l ap fè domaj tou nan sosyete a. Ou konprann? Donk, se plis yon tèm ekonomik ke yon tèm sosyal, si w te kapab di. Se jis sibjektivite. Nou chwazi pou nou rele yon moun, ann di ki ap vann sigarèt, ou konprann, alkòl ki a, bagay ki pa bon pou kò a, ki ap tiye moun, ki ap ba w kansè, nou rele l inovatè, men yon lòt petèt ki ap vann yon seri dwòg ki poko legal, ou konprann, nou rele li kriminèl. Pran pa egzanp, e Ozetazini, te gen yon peryòd ke yo te rele peryòd de prohibition, pwoyibisyon, kote alkòl te konplètman ilegal. Nenpòt moun ki te konn vann alkòl, ou konn kòman yo te konn rele l? Kijan yo te konn rele l? Kriminèl. Bandi. Donk, yn fwa li legalize, donk ou pa kriminèl ankò. Ou pa kriminèl ankò. Vwala. Trè sibjektif. Oh my God. Sa se, se, se enteresan, se enteresan. Men, Doktè Lubin, èske banditis se yon fenomèn ki lye a Ayiti? Si non, ki diferans ki genyen ant fenomèn sa a k ap ravaje sosyete ayisyèn nan prezantman avèk fenomèn banditism ki nan lòt peyi, pa egzanp? Non, nou pa ka mete chay sa sou do Ayiti, kote afè gangsterism oubyen banditis son bagay ki orijinè an Ayiti. Non, chay sa twò lou pou nou ta mete l sou an Ayiti. Wè. Okontrè, si n ap gade jenèz banditis, gang, fò ke nou ta ale Ozetazini, fò ke nou ta ale New York, wè, kote ke n ap gade, alepòk, te genyen yon diferan gwoup de blan ki potko blan alepòk, notamman Irlandè yo, notamman Italyen yo, notamman Jwif yo, ki te anpil ladan yo ki t ap eseye echape, sove de fame, famin ki nan peyi yo. Kounye a, yo pran bato, yo travèse pou yo vin ateri nan yon kote, nan yon il ke y ap rele Ellis Island. Se la jodi a, si w al New York, ou pran yon ti bato, ou pran yon bato travèse, w al nan il sa, se la Statue de la Liberté ye. Men se te gen yon epòk, se te blan, notamman Ilandè, Jwif, Italyen, ki akoz sitèlman bagay la te trè trè mal an Ewòp, povrete, pa gen manje, grangou, donk yo vin ateri la. Kounye a, lè yo vini nan Ellis Island nan, apre yo fin ranje papye yo, yo pran tout, yo al lage yo nan yon kote ki rele Lower Manhattan, oubyen Five Points. Ou konprann? Jodi a, si w al Manhattan, w al yon kote ki rele Alphabet City, se la n ap pale. Ou wè? Lè kounye a imigran sa yo vini, gouvènman pa rive sou yo, yo kite yo la pou yo vejete, pou yo fè afè pa yo. Donk, yo kreye gran, yo kreye, si w ta vle, jan w wè Anèl Joseph ap fè a, pwòp gouvènman pa yo, yo kreye gang yo, e se sa ki pral vin ba w premye gang de rue dans le monde, se yon gang irlandè ke yo rele The 40 Thieves, ki tradui an Les 40 voleurs. Apre sa, yo vin, Irlandè yo kreye yon lòt gang ki rele Dead Rabbits, Lapen mouri. Kounye a, y ap batay ant yo menm. Yo vin ap bay Italyen yo pwoblèm. Italyen yo kreye pwòp gang pa yo ki rele Nosa Kostra, wè, ki Five Points, evantyèlman ki ap vin ba w mafya italyen Ozetazini. Apre sa, ou genyen jwif yo menm ki kreye pwòp gang de ri yo ki rele Eastman Gang. Wè. Donk, esansyèlman, men sa ke nou dwe retni, lè ke gouvènman pa rive sou yon seri de moun, ou pa ofri yo yon seri de, yon seri de gwoup, yon seri de opòtinite, gwoup la ou kite l nan periferi, li dezafranchize, la ou reyisi kreye yon teren ki trè fètil pou banditis e gangsterism. Ok, men la, sa mande reflechi. Paske an nou pran yon peyi pa egzanp tankou Kanada kote nou ye la, kote gen de politik piblik ki kreye pou ankouraje moun, pa egzanp, al lekòl, yo envesti nan fòmasyon pwofesyonèl, men genyen gang kanmenm. Donk, sa ki eksplike sa? Well, fò m di w sa, sa m pral di w la, si w fè kè, pito w bwè yon ti dlo anvan m di w li. Ban m bwè yon ti dlo. Bwè yon ti dlo. Ok. Te m bwè tou. Gen de peyi, pran yon peyi tankou Etazini e Kanada ki entansyonèlman kreye aktivite bandi e gang nan yon seri de katye o pami yon seri de gwoup. Pran Etazini, yon peyi ke m konnen trè trè byen e ke mwen li istwa l. Se ke ou te genyen yon epòk Etazini dan lè 60 kote nwa ap revandike dwa yo. Ok? E se la ki pral vin ba w moun tankou Martin Luther King, Malcolm X, Medgar Evers, kote nwa di, hey, nou patisipe nan tout gè ke Etazini janm patisipe ladan. Nan konstriksyon peyi a. Nan, nou bati peyi a, literalman gratit. Ou konprann? Donk, nou vle ke ou trete nou kòm imen, kòm pitit kay, pa pitit deyò. Ok? Donk, ou vin genyen epòk sa a, se te yon epòk dan lè 60, anpil aktivite militant, eksetera. Ok? Men pou elimine mouvman revolisyonè sa a, ou jwenn vin genyen yon direktè de sa ke yo rele FBI la, ki rele J. Edgar Hoover, ki kreye yon pwogram menm. Bagay sa yo te gen yon lè yo te yo te klase kòm sekrè, jodi a yo pa sekrè ankò. Ou konprann? Se sa k fè m ka pale yo lib konsa tou. Kote ke misye di fò ke nou netralize 1, on seri de, nan lang pa l, mesi potansyèl, ou konprann? On seri de lidè ki ka bay moun yo direksyon. Se nan pwogram sa a ki pran lavi Malcolm X, Martin Luther King, avèk on seri de lòt gran lidè ki te nan Black Panther tankou Fred Hampton, ou konprann, Louis P. Newton, wè, se 1. Answit, Se menm pwogram sa a tou ki pral anvayi kominote nwa la avèk dwòg. E lè mouvman 60 lan fini kounye a, sa yo rele Civil Rights Movement lan, Dwa sivil, dwa sivil kolektif, yo mande, gouvènman an mande, meriken an mande, Kòm, kote moun yo jwenn lajan pou yo finanse kalite mouvman sa a? E la a yo pral wè, anben, moun ki finanse l, se nwa. Nwa travayè. Pwofesyonèl, enfimyè. Pwofesyonèl. E yo di, men, moun sa yo, kòman yo fè pwofesyonèl? Se lè sa a yo reyalize, gon seri, nan prèske tout lekòl segondè, ou te konn ap jwenn nan katye nwa yo, nan geto, nan tout vil de New York, se ke yo te ofri pandan w nan lekòl la yon metye, yon vokasyon. Yon cheminman pwofesyonèl. Yon cheminman pwofesyonèl, vokasyonèl. Tankou yon elèv, lè l fini, li gen dwa tou enfim, li gen dwa tou li konn fè cheve, oubyen li gen dwa tou yon plonbye, tou yon elektrisyen, yon chapant, eksetera. Anben, apre kòmanse dan lè 70, 72 yo, yo koupe sa sèk. Yo retire tout bagay sa yo. Donk, ou wè 1, yo elimine yon seri de lidè kle ki te ka bay moun yo direksyon. 2, yo anvayi kominote, yon seri de kominote nwa. E yo retire privilèj. Dwòg la, e yon seri de bagay, ansèyman, ok, edikasyon, se yon bagay trè, ki se yon fòs, se yon pouvwa li ye, yo elimine bagay sa yo. Wè? E answit, yo pral kreye menm de gang literalman, sa ke y ap rele Bloods avèk Crips la, se yon bagay. Les bleus et les rouges. Les bleus et les rouges, se yon bagay ki soti nan Pantè Nwa yo. Ki se te yon bagay ki jenèz li, se pou nwa te ka pwoteje tèt yo kont britalite polis. Polisyè. Polisyè. E lè yo fin wè ke non sèlman yo bezwen pwoteksyon kont polis, yo di men timoun nou yo pa vaksine, yo pa manje anvan y al lekòl, yo kreye tout pwogram sa. Men, gouvènman meriken an, li dedui, a a, nou pa vle sa. Donk, ann pran yon mouvman ki gen yon jenèz pozitiv, ann pèvèti l. E ki pral vin ba w jenèz ble e wouj. Donk, fò m di w ke gouvènman konn entansyonèlman Kreye gang. Kreye gang, banditis, banditis. Si l pa kreye l, li nouri l. Li nouri l paske li pa vle moun sa yo vin kont li. Pito gen divizyon pou m ka rete an pouvwa, pou m renye. Ok. Se de, se, se, nou konnen, anvan ke. M te di nou nou t ap bezwen yon ti dlo. Nou konnen ke ou ekri yon chapit liv, nan liv ou ekri nan sou hip hop la, ou ekri jisteman, ou konsakre tout yon chapit sou kesyon banditism, sou kesyon delenkans jivenil, e eksperyans ou tou nan travay avèk gang ki nan prizon, nan pwogram reyensèsyon sosyal. Donk sa, sa boure w avèk konesans e ekspètiz, jisteman, se sa k fè pwodiksyon Meyè Mond fè apèl a ou menm, jisteman, pou nou wè kijan w te ka ede nou demele kesyon sa yo. Donk, ou reponn deja a de grann kesyon ki te ap gide entèvyou an, ki se kisa yon gang ye, ou reponn li e ou bay yon apwòch imanis de yon gang, e ou di kisa ki ka fè yon moun vin gang, yon ansanm de faktè, jisteman ki ka fè yon moun vin gang, e ou menm rive ban nou yon ti goute pou w montre nou jenèz gang oubyen sa yo rele orijin gang, pou w montre moun yo ke gang pa soti an Ayiti. Non, Ayiti pa ka pran kredi sa. Ou gen yon kesyon, Roudy? M gen yon kesyon k ap chatouye m la, mwen bezwen ateri an Ayiti, tande byen. E ou pale de gang Ozetazini. Kòman ke Lèzetazini vin rezoud pwoblèm gang sa a? Sa se premye kesyon m an. E kòman an Ayiti èske nou ka rezoud yon kwape, kòman nou ka kwape kesyon gangsteris, banditis lan an Ayiti? Han, sa se yon kesyon, premye pati kesyon an, li pa two difisil, men dezyèm pati a, li pli difisil, paske ka Ayiti a, te, donk, te m kòmanse, te m kòmanse a premye a, ma vin sou dezyèm nan, men dezyèm nan bokou pli konplèks. Ok. Ok. Kòman Etazini te arive, si w ta vle, lè l te vle elimine afè fenomèn plizoumwen banditis ki te ensekirite, ki te. Kòman l te kontwole l. Kòman l te kontwole l. Ki, paske li pa arive eradike l, li pa elimine l, e nan kontèks kapitalis, li enposib pou fè sa. Ok? Men ou ka kontwole l plizoumwen jan Etazini te fè a. Dan le ka sa a, moun ke ki te marjinalize, dezafranchize yo, wè, sètadi ilandè yo ki potko, yo potko konsidere yo blan, jwif yo potko konsidere yo blan, italyen yo potko konsidere yo blan, yo vin chache yon fason pou yo entegre yo. Premyeman, ou konprann, ou pral jwenn ke yo pran manm nan kominote ilandè a, yo remèt yo lapolis. Ou konprann? Ou pral jwenn ke jwif yo, yo vin, se yo ki gen kontwòl Administrasyon an. Administrasyon piblik, sivil, bagay sa yo. Ou pral jwenn Italyen yo, yo vin gen kontwòl konstriksyon, konstriksyon, ponpye, notaman. Wè, wè, donk yo entegre yo. Yo konnen fò ke yo ofri yo opòtinite. Wè. E anplis, yo pral kreye lekòl pou moun sa yo e de korikoulòm ki pou entegre yo. Nan katye sa yo tou, ou pral jwenn ke yo kreye de sant pou ofri jèn nan, ou konprann, ki ineramman klanik, paske se yon imen li ye, e si ke ou pa ba l altènativ, wè, l ap kreye pwòp altènativ, altènativ pa l, e souvan altènativ sa, li pa pozitif men l negatif, paske se jèn. Donk, ou konprann? Yo ba yo tèren baskètbòl. Yo ba yo teren baskètbòl. Pwogram spò. Spò, eksetera. Okipe timoun yo. Ou okipe yo, ou ba yo yon altènativ, osinon y ap kreye zokiki. Konprann? Vwala. Ki son lòt fenomèn nou ka regade. Wè, jisteman, ki ta, nou ta merite mete anba mikwoskòp. Wè, wè. Donk, sa, se sa. E answit tou, sa se yon volè. Men trè enpòtan, ou pral vin genyen Ozetazini, kote ke ou vin gen yon seri de sitwayen ki se de jounalis e ekriven ke yo rele de muckrakers, wè, ou ka konn sa m ap pale a. Ki jwe le rôle de chien de garde, justement, pou. Chien de garde, yo tonbe ap mennen bon jan ankèt sou moun ki nan sektè prive, yon seri de gwo chabrak politisyen tankou Bòs Tweed ki te kontwole vil Nouyòk, gran politisyen devan Pè Letènèl, ou konprann, yo kòmanse ap envestige, ou konprann, gwo chabrak ki ap travay, ki ap kontwole pò yo, kisa k ap rantre, kisa k ap soti. Donk ou jwenn. Yo mete pwojektè sou yo. Yo mete pwojektè sou yo. Wè, e moun sa yo, yo te vrèman konsène de peyi yo. Se pa t yon kesyon de lajan. Bon, yo transande, yo pase sa, lajan lavi yo pa t menm enpòtan. La ou pral jwenn moun tankou muckrakers ki rele Jacob Riis, ki pral mennen yon seri de gran envestigasyon, ki ap kolekte dosye sou yon seri de gwo chabrak ki nan sektè prive Ozetazini e ki se politisyen e ki nan sistèm jidisyè la tou. Konprann? Jij, eksetera. And answit, ou pral jwenn de ajan polisye, tankou yon nèg ki rele Eliot Ness. Ti ko, an Ayiti, m kwè yo te ka rele misye yon komisyonè. Se nèg sa a ki pral mete do yon pi gran, petèt pli gran bandi lemond janm konnen, Anvan Pablo Escobar, se te youn ki te rele Al Capone. Nèg sa a, misye l te kontwole tout vil, pratikman tout vil Chicago a. An pasan, Chicago, se yon vil ke se yon Ayisyen ki etabli l, Jean Baptiste Point du Sable. Men, Al Capone, se te sèl senyè, men ou jwenn yon ti ajan pou li, yon ti ajan ke yo rele Eliot Ness ki obsede, misye di lavi ou lamò, l ap kwape misye. Misye te pran djòb la o serye li menm. Oh yeah. Li te gen etik. Yeah, misye te gen etik pwofesyonèl. Wè, li te gen etik pwofesyonèl, sa djòb la mande l pou l fè a, se li, se li l fè. Vwala. Donk se sa ki arive ede kwape bagay sa a Ozetazini. Men dans le cas de Haïti, li trè difisil e m pral di w sa k fè l difisil. Men l pa enposib. Non sèlman, daprè sa ke nou tout ap tande nan medya, nou pa egare, e je nou pa kote ou konnen an, ou konprann, se la je a ye, anben sa l ye tonton, se ke premyeman ou genyen gwo chabrak nan sektè prive a e nan gouvènman an ki mele. Selon gran medya an Ayiti yo. Selon gran medya an Ayiti yo. Ok? Mwen menm, mwen tande medya Ayiti yo relijyezman e m pran des notes très copieuses. Wè. So, donk, mwen konn sa m ap pale. Men nou pa bezwen fè pèsonalite, se 1. E dezyèmman, ou genyen anpil nan manm nan gouvènman e sektè prive sa yo, yo gen bakòp yon pati nan sa ke nou ap rele kominote entènasyonal la. Ou konprann? Pèp la pa egare, li konn moun ke li ta dwe ap gade. Men li gen apreyansyon, li pè paske li konnen ke, hey, moun sa yo, anpil ladan yo, yo gen bakòp, yo gen ranfòsman moun, yon seri de, m pa vle di tout kominote entènasyonal la, paske mwen pli sofistike ke sa, paske mwen konnen tout Meriken, tout Fransè, Tout Kanadyen se Meriken, se Fransè, se Kanadyen, men tout pa menm. Ok, donk m pa vle mete, m pa renmen mete, m pa renmen sa. Paske vrèman vre, mwen konnen dè Ameriken, dè Kanadyen. Ki se dè John Brown. Ki se dè John Brown. E ki ap fè dè sakrifis, ou konprann? Pou Ayiti ka vin yon meyè plas. Ka vin yon meyè espas. E ki prepare pou yo fè pou Ayiti sa Ayisyen p ap fè pou Ayiti. Ok? John Brown, se te yon blan, men li menm, li pa t dakò avèk esklavaj, donk li pran fizi l, l al goumen a esklavajis blan parèy li. Donk mwen pa renmen tèm kominote entènasyonal sa pou mete tout sa nan pa tout moun, tout moun nan menm lo a. Men sepandan, enjerans antre gimè kominote entènasyonal la, li bokou nan sa k ap fèt la tou, ki vin rann li vin trè difisil pou kwape. Men, sa pa vle di fò ke nou pesimis, ke pa gen bagay ke nou ka fè. Gen anpil bagay ke nou ka fè, gen de bagay ke mwen ka pale de yo, men gen de bagay akoz de sekirite nasyonal ke nou pa ka diskite la. Men, bon. Doktè Lubin, nou remèsye w. Meyè mwen di w mèsi. Mèsi a Roudy Arnoux ki te akonpanye nou sou tab la pou nou te prezante nou entèvyou sa sou fenomèn ensekirite an Ayiti, notamman sou banditism. Donk, nou reponn 3 grand kesyon ki se, kisa yon bandi ye ou kiyès yon bandi ye? Ki ansanm de faktè ki fè yon moun ka vin bandi? E nan ka Ayiti an, de manière comparative ou rive done, ou rive bay de mwayen pou yo ka kontwole banditism e si yo gade, yo voye je yo sou peyi tankou peyi Etazini. Wè, nou pa oblije reenvante wou a, nou konnen ke fò nou kreye yon sistèm edikasyon ki baze sou enklizyon, men non pa eksklizyon. Wè, lè w ap fè lekòl nan yon lang ki se fransè, ke se 5 pousan, apeprè 5 pousan ayisyen sèlman ki pale, klèman, w ap pratike eksklizyon. Donk se pa pa kowensidans, kòm chèchè Uli Locher eksplike, se ke pi gran pwodui sistèm edikasyon ann Ayiti a, se dekwochaj eskolè, timoun ki pa rete lekòl. Se sa l pwodui. Se sa l pwodui. Se pi gran pwodiksyon sistèm eskolarizasyon ann Ayiti a, dekwochaj eskolè. And 2, nou konnen ke fò w ofri jèn nan lòt altènativ, notamman fò gen sant kiltirèl kote ke l ka al eksprime tèt li nan diferan fason, nan manyè pozitiv, pou l pa al nan gagòt avèk zokiki, se 2. E nou konnen ke n ap bezwen de fanm vanyan, de jounalis tankou Roudo, ou konprann, ki ka al mennen bon ankèt sou manm nan gouvènman, gwo chabrak yo, gwo chabrak nan sektè prive a, wè, n ap bezwen sa. E n ap bezwen de Eliot Ness tou, ou konprann, ki te fè pati nan sa, on seri de ajan yo rele les intouchables, ki al dèyè on seri de gwo chabrak, gwo towo bandi tankou Al Capone. Konprann? Tout sa yo ap nesesè. E gen lòt bagay ke nou te ka pale la, men la se pa espas pou nou ta fè sa. Ou fè yon pwen m ta jis bezwen ajoute pou moun ki ap gade prezantasyon an. Wi, mwen se yon jounalis paske mwen dekwoche yon bakaloreya nan Inivèsite Monreyal an kominikasyon e syans politik. Alò pou moun ki pa t konnen sa, wi m gen chapo sa. Mèsi.